Ti mesye yo ap viv. Ti mesye ap viv la mesye. Ah, nou ti kite pap kanmenm. Yo! Misye kòmanse nève m wi menn. Nèg la tankou yon vye granmoun menn, tout lasent jounen misye yon vye radyo nan menl ap fè nouvèl menn. Non, tande. Antouka, ou pa ka bay nèg la twòp presyon paske ou menm toutan w ap fè mizik ou, nèg la pa di w anyen. Bay nèg la vibe. Non, misye kòmanse nève m monchè. Sa k pase w la menm? Sa w genyen menn? Èske m ba w pwoblèm lè w ap regle afè w? M ap tande nouvèl m w ap ban m pwoblèm menn. Wè, m tou garanti w sa. Pa gen nèg k ap vin bay vye enfòmasyon la tou. Pa gen okenn vye nouvèl k ap vin bay la tou, frè m. Yo, tande non. Kite misye pale menn. E pa 87 nan debloke la menn. Nèg yo pa bay peyi a yon chans vre non menn. Nèg yo pa kite peyi a mache non. On peyi fout byen ap mache menn, nèg yo chwazi bloke l nan yon kesyon manifestasyon menn. Menm timoun pa gen chans pou al lekòl, sa e pa yon tenten l ye menn. Ki peyi k ap mache a Fouco? Pou mwen l te fout byen ap mache. Ki peyi, ou peyi ap mache? A pou mwen l te fout byen ap mache menn. E yo ban m di w, menm madanm mwen non m pa ka al wè menn. Manzè kite yon lajan tenis pou mwen la. Menm rive m pa ka rive pran l non menn. Nèg yo pa ka chwazi bloke fonksyònman m konsa menn. Antouka mesye, mwen menm sensèman, diskisyon nou an m pa gen pwoblèm avè l, men tande Fritzo, kesyon bagay al kay fanm al dè lajan tenis oubyen al regle lòt bagay la, m pa rantre ladan l non. M wè l pa yon bon ide. Tande, tande, tande sa m ap di w la byen. Paske imajine w, mari manzè lòt bò, e l te kè manzè ase byen. Ou wè sa m di w la? Vle di m pa di w pa bay ti tèk bò wonn, ni manje lajan manzè fè sa w ap fè a, men kesyon al lakay li a l pa yon bon ide. M pa konn si w wè sa menn. Men ou konnen nèg bezwen bras pou yo fonksyone. Menm lè sa, fò w pridan tou menn. Grèg, ou wè ki rezon k fè misye di kite peyi a mache a? Ou wè bagay ti visye misye ap regle? Yo, ban m di w bagay menn. Poukisa w lage kò w nan bagay sa? Ou se yon jèn gason menn, ou fini lekòl menn. Poukisa w pa pran san w menn? Ou pito ap vann kò w menn pou ti grenn dola? Hein? Tandiske w te ka jwenn yon travay pou w fè. Ban m di w bagay, ou pa santi w jennen lè w ap pran 1000 goud sa a nan men moun nan? Yo, ban m di w, kòman m jennen an? Hein? E devan m wi ki ban mwen l frè m. Sa k ba ou l Fritzo? Devan m ki ban mwen l. Epi ban m di w, si w te vle wè kòman m fè pou m pran l, lonje m 1000 goud la w ap wè kòman m lonje men m pou m pran l. Ah, ou pa gen kòb monchè. Ou pa gen kòb monchè, ay nan tenten w ap pase. Ou pa gen goud nan dèyè w. Yo, sa k ba ou l menn? Devan w ki ba ou l? Si m pa t travay pou li, yo t ap peye m? Tèt chaje. Ben asireman menn, ti pitit mwen ak lòt bò a k ap voye kòb pou mwen la, e pou devan m li kòmanse peye m. No, ou pa aranje kò w. Ou tande men? Ou wè fanm k ap spend sa yo frè m, pou dan griyen ou revoke nèg wi. Antouka papa. Bon, mesye m pral lage. Antouka. An se jan m wè bagay la ye la, e konsa nèg yo vle. Pito ale vre tande. Fonksyone nan telefòn, m pral rele fanm mwen an la, pou m wè kòman m te ka jere bagay sa yo. Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap ale menn. Fanm ap voye kòb pou ou, w ap vire, pa vre? E w ap mache. Men peri paw pou ap mache, pa vre? Pale papa. Ap ale. Ah, m pa renmen lè w ap di sa non. Ou konnen byen a kilè m al travay e ou konnen byen m nan de djòb. Pafwa si m pa fè yon kole de pwojè yo, m ka tonbe wi. Ya bby mwen konnen, men ou konnen depi m pa tande w cheri m pa pase yon bon jounen. Ya, m konn sa bby, men ou menm tou konprann mwen bby. Ok bby, mwen gen anpil bagay pou m pale avè w wi. Malerezman se pap pou kounya, paske se nan yon ti brek mwen ye nan travay mwen la a, m tèlman santi tèt mwen lou, m vin fè yon lage kò m nan machin nan. Woy, solèy la rèd. Bon antouka papa, Manouchka gentan voye kòb lekòl ti gason m nan men m. Bon men m fin peye lekòl la, misye chita la l pa ka al lekòl. E nèg yo pral kontinye ap fè tenten yo a, misye ap kontinye pa ka al lekòl menn. Yow, nèg yo raz vre wi menn. Antouka mwen m pa vote yo sa Woobè ap fè a l ap fè pil moute desann, sa Fritzo ap fè a ap fè pil moute desann nan men nèg yo raz wi menn. Ou wè jan w reflechi menn. Èske w janm poze tèt ou kesyon konbyen timoun pandan ane sa k pa ka al lekòl? Pandan yo toutan nan manifestasyon, pou ou menm, se avni yo pa wè menm jan avèk pa w la? Men e pa mwen ki fè yo pa ka al lekòl non menn. Si pa m nan prè ke yo ba l chans li pou l al lekòl. Ah, e konsa w wè bagay yo? Non, fò w konprann sa. Epi non sèlman sa, e pa premye ane non yo pa ka al lekòl. Prèske chak ane konsa l toujou ye wi. Ah, se konsa w wè l? Fò w konprann sa. Sa vle di, menm nan sa, zafè kabrit pa zafè mouton? Monchè. Ok. Fò n panse bagay yon lòt jan wi. Ou menm rete. Ou pa ka panse konsa non mesye. Non. Jan w ap pale a ou menm rete nan lari a, boule kawotchou, fè manifestasyon, ou wè sa m di w la? Sa vle di met nan tèt ou, ou ka chanje peyi. Ou panse ou ka chanje peyi sa? Hein? E sa w panse? Bon, gras a Dye ou ka manje. Poze w. A depi kilè pis te konn souse de grangou chen konsa? Rele sou kò w tande apa. Bon ale tande apa. Gad gwosè pou vè pou papa. Yo, n a wè pita baby. Pa bliye sak Sezespwa w konte sou nou. M ap tou lage wi menn. Lage tande papa. Ebyen dakò bebe nap pale sou sa aprè. Sof ke pa bliye. Kouzin mwen an gen poul marye 20 mwa sa. Mwen reponn map bay gato a ak pi otèl la pou yo. Non plis se mwen kap abiye ketez yo tou. Pou voye kòb la mwen wi, sonje m di w sa depi yon mwa davans. Mwen panse 1500 dola ap ka jere tout sa wi. Ebyen ok, bon lè poz mwen vrèman fini wi. N ap pale sou sa, m ale. Mwen menm tou m gen kèk bagay m pale avè w. Ebyen dakò love. Menm lè m konnen w pa twò renmen sa, madanm ou te fè bèl ti foto sexy kite pou ou. Pou m byen di w cheri, souvètman sa yo poko peye non. Ebyen ok, dakò. Bye. Ouff, m pat menm gentan ranje kabann nan maten an menm. Tèlman fatige la, genlè fòm ta tou dòmi. Ouff. Mwen lage kòm toujou aprè ma retire rad sou mwen. Kèt, m pa tande moun di, m pa tande Manouchka depi maten non. Fò m ta rele li. Sa tèlman, tèlman men fanm sa m pa gon goud la mesye oo. Eeyy, banm kòd la. Ok, banm rele l. Oh oh, e pa Grèg k ap rele m lan? Ok. Hey Grèg, sa k ap fèt? Ya sa va. Ou gentan sot travay? Ya, mwen apèn ap antre lakay lan la wi. E poukisa w pran tout tan sa pou rele m? Non, m te jis vle ba w yon ti tan pou omwen manje yon bagay, m t ap rele w aprè. Kounye a m sot travay men ou konn a ki lè m tèmine. Sa vle di la si w te rele m, depi nan wout la nou t ap kòmanse pale, ou te ban m yon ti tan pou m te. Men wi, ou te jis ap pale a lòt fanm ou yo. Manou, sa w ap di konsa? Ou konnen tout kè m se pou ou e m pa pataje l a pèsòn. M ta swete sa. Paske jan m ap redi di w la, han, m p ap vin bourike pou m bay limena Pòtoprens pyafe non. M di w sa. Manou, ou ka pale bagay ki plis enpòtan pou nou pito? Paske sa w ap pale yo la pou mwen yo san enpòtans. Kisa Grèg? Sa vle di sa m ap di an pa enpòtan? Pou ou cheri yo san enpòtans. Men pou mwen yo gen anpil valè. Hee cheri, jere ti tèt ou byen. M garanti w Grèg, si w pa jere tèt ou byen, ou riske manje mizè Ayiti. Dayè cheri m nan, depi w pa jere tèt ou kè, se pa mwen menm k ap rantre w isit. Epi tou ti konsèy mwen pou ou cheri, jere ti sa Bondye ba w la byen. Alò, kòm m remake w pa sou sanw, m prefere kite w al repoze w, ok? Paske m wè w ap pale yon dal bagay la, franchman, m pa wè sans yo. Ok, n ap pale aprè. N ap pale aprè. Ou te bezwen van pou al Lagonav, ou jwenn li, pa vre? Enben ale non. Ou bezwen lè pou al pale a lòt fanm ou yo. Gade ti papa, mennen kabrèt ou byen, se pi gwo konsèy m te ka ba ou. Love. N a pale pita. I love you. I love you. Nou menm gason ayisyen I love you nou toujou nan pwent bèk nou depi nou bezwen moun rantre nou usa. Men se mwen se nou tou. I love you.